Tande byen. Youn nan nèg yo te nan machin nan, rapidman, yo louvè bal. Yo ouvè bal sou polisye yo, sou patwouy la. Polisye yo ki pa t pote kanson pou bèy twèl. Tande byen, nèg yo di, mwen menm, se gason kanson t nan machin sa. E pa de nèg devan ton ti bal yo kouri rele, woy, nou bezwen patwouy, nou bezwen ranfò. E non, nèg sa yo met pye yo atè. Nèg yo mete bagay tou nan men nèg yo. Malgre distans ki separe nèg yo, polisye sa yo merite bravo. Ann bat bravo pou polisye sa yo. Ou kwè m te gen ti bravo la a wi. Kot ti bravo a? Fò n bat bravo pou nèg sa yo. Yo merite bravo. Malgre nèg yo a distans, nèg yo ouvè bal sou machin nan tou san reflechi. Gen 3 ladan yo ki mòtèlman blese. M ap gade yo atè a la, men yo sadik, m pa ka montre nou yo. M pa ka montre nou nèg yo, yo sadik. Gen 3 ladan yo ki mòtèlman blese. E sila ki te tire sou patwouy la, misye gentan aranje li lage pye l. Lòske l kouri, l rantre nan mitan moun popilasyon an, polisye yo pou evite domaj kolateral, polisye yo oblije ralanti. Jan n ap gade sou ekran an, machin sa a, li t ap pote, tout sa w ap gade la se katouch ki ladan l la, tout ti pake w wè la se bal. Menm moun fou sezi. Menm moun fou sezi. Tout ti pake w ap gade la se bal ki ladan yo. Nèg yo t ap pote yon gran kantite katouch ki t ap soti Gran Ravin pou ale Bèlè. Pou moman n ap pale la a, veyikil la, li an direksyon komisarya de Port-au-Prince pour les suites. Ann bat yon ti bravo pou ces policiers. Bon bagay. Bon bagay. Bon bagay. Depi n fè sa k bon an, se bravo n merite. Mete bravo pou mwen anba live la pou polisye sa yo, mesye. Bon bagay. Bon bagay. Pa etone w, gen dwa gen nèg k al defann yo nan radyo demen la. Pa gen ranmase. Yo ka tann lendi. Gen dwa lendi lè w wè gen nèg k al di e inosan yo ye wi. Oh m pa di w avan yè la, lapolis arete yon nèg la. Epi m bay enfòmasyon. Gon nèg k al nan radyo, misye di oh, m ap di nèg la se mwen menm. E pa mwen k di non. M di selon lapolis, se yon nòt m t ap li wi. Kounye a w gen dwa wè lendi maten la, gen nèg k al nan radyo, k al defann yo la wi. M pa ka montre n imaj yo, men yo sadik. M pa ka montre n nèg yo k atè a. Donk, lapolis kwaze ak machin nan. Nèg yo annik remake patwouy Pòtay lan. Sa w tande a, katouch fè mikalaw. Si w te nan zòn Pòtay Leyogàn vè 3 zè, 3 zè 30, 3 zè 45 de laprèmidi, jodi a, ou t ap tande anpil katouch ki t ap tire. Eben lapolis frape e gen 3 nèg ki tonbe ki pa leve. Yo pap janm fè sa ankò. Donk se bal ki tap sòti Gran Ravin nan baz Ti Lapli pou te pote ranfòse Kempès pou al touye moun nan Solino. Bravo lapopo. Swat nan baz Vitelòm oubyen 400 Mawozo kap fè krim nan Kwadèboukè. Nèg yo vyole, yo piye, yo touye, yo boule, yo fè tout bagay. Gen yon bagay Kafou k ap pase sa fè kèk tan la, men m pa rete sou Kafou tèlman paske m vin rann mwen kont menm jan m ap pale la ou wè gen anpil moun k ap atake m, k ap joure m, di m betiz paske kote yo prale a mwen m pa la e m p ap janm la paske se betiz n ap fè, se pa anyen serye. M sonje anpil moun Kafou tou atake m paske m t ap denonse bandi k gen nan Kafou. Depi lè bagay Maryani an, gon gwoup nèg nan Kafou ki pran malen plezi pandan yo fè sanblan yo ap konbat bandi, alòske menm nèg sa yo nan detounen kamyon tou nan Kafou. Nèg yo mete var yo tou nan Kafou. Kòman mwen menm TT pou m konn sa yo, pou m pa denonse yo? E se sa m ap di moun yo. Paske lè w bezwen fè yon chanjman, yon chanjman radikal, se konbat w ap konbat sa k pa bon. Men ou pa ka ou menm w ap konbat yon ekip k ap fè sa k pa bon, alòske menm sa y ap fè a w ap repwodui l nan fason pa w. E Charline Prévilon Axi, e kote? Paske nou gon sosyete m pa konprann. Bon, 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 gen bagay ki pa etone m ankò. Si Ayisyen fè on chèf gang kriminèl ki rele Izo jwenn plak YouTube, sa k etone m la a? Si Ayisyen, Izo live l ap joure yo, 2000 moun kanpe flat ap swiv li sou TikTok. Bon, kisa k etone m? Bon, lè yon nèg kòmsa ap atake m, o TT, ou pa vle si, ou pa vle sa, anyen pa etone m, se yon peyi konsa. Talè nou k ap rele viv Ti Lapli, viv Izo, viv Lanmò 100 jou, dayè nou souvan di yo, e pa yo menm ki mal la. Chak jou nou di sa wi. Nou di sa tout tan. O e pa yo menm ki anyen, se sesi, yo pa bagay. Sa vle di ke nou toujou ap fè yon jan pou n pwoteje yo. Gen sa di. Gen bagay yo pa etone m. Ernst Bernard, pa gen anyen k ap etone m nan peyi a non.